What's up y'all? It's your girl Kitan, mwen back avèk yon lòt videyo ankò. Mwen back avèk yon lòt videyo. Mwen back. So, m just pote yon ti konsèy pou nou. Se pa konsèy tou, m ap pale avèk nou tout. Gen anpil moun ki poko konn ka jere bagay sa yo, ok? So, mwen vin pale pou lanmou long distance. Fò gen fyèl pou fè lanmou long distance. Lanmou, gen anpil moun ki toujou panse ke lanmou long distance konsa, oh, non, lanmou long distance, m ka jere sa. E pa vre, non? Se pa vre. Ou ka nan lanmou long distance, ou pa konn, ou ka just nan relasyon, men ou pa konn kòman pou jere l. Gen anpil moun ki pa konnen sa. Gen moun ki pa konnen sa vre, serye. Yo just nan renmen avèk moun nan long distance. Tankou pafwa moun nan ka Ayiti, ou menm Etazini, oubyen moun nan Sendomeng, ou Ayiti, ou Etazini. So, fò gen fyèl, m pral di fò gen senk bagay sa yo lakay ou. Fò gen respè pou moun nan. Fò gen anpil love lakay ou, like affection, k rele affection. And then, fò gen pasyans. Fò ke ou toujou la pou moun nan. Senkyèm bagay lan, fò se yon moun ki vrèman solid. Si w pa solid, ou p ap ka fè lanmou long distance. Ou ka rive yon lè, ou twonpe mennaj ou. Sa k pral koz ou twonpe mennaj ou, se paske gen de bagay ou pa, moun nan pa jwenn lakay ou, gen de bagay ke lòt moun, patnè w la pa jwenn lakay ou tou. Paske bagay lan, e nou de a ki ka pa jwenn yon bagay. Lè w panse ke ou ba moun nan li, epoutan l pa jwenn li. Se sa ki ka koz yon moun twonpe w lè w nan yon lanmou long distance. So, ou ka nan lanmou long distance, moun nan twonpe w. Se paske l pa jwenn sa ke l bezwen nan ou a. Si l te jwenn sa ke l bezwen nan ou an tan li long distance lan, li te ka pa twonpe w. Men, li pa jwenn li. Li oblije fè sa. So, si ke w pa gen bagay sa yo lakay ou, moun nan ap twonpe w fasil nan lanmou long distance. Fòk ou, tankou nan sans mwen di konsa ke, fòk ou gen respè. Tankou, like, ou nan lanmou long distance avèk yon moun, lè w pale a moun nan, moun nan pa tande w. Lè w di moun nan pa fè tèl bagay, moun nan pa tande sa ke w di l lan. Ou di moun nan ou p ap sòti, and then li fè tèt li sòti. Sa pa respè pou yon lanmou long distance. Even though lanmou ki pre w, fò w gen respè pou patnè w lan. Dezyèm nan, tankou m di konsa ke moun nan, si ke w pa gen sa k rele afeksyon lakay ou, ou p ap ka. Afeksyon mean like, e pa lè ou fè, you know, e pa lè ou fè sa, sa k afeksyon, non. Fò w toujou ap pale avèk moun nan, fè l santi l nan po l, fè l santi ke prezans li bò kote w. Lè w ap pale ansanm avè l, ou gen yon jan w adrese moun nan, ou gen yon jan, like, ou pale avèk moun nan, ou fè moun nan bliye ke si l ta fè yon lanmou long distance. But, gen anpil moun ki pa fè sa yo. E sa k fè m pa bay moun manti, m pa may pou m fè lanmou long distance, but fò moun nan gen anpil love lakay li pou m fè l avè l. Si moun sa pa gen anpil love, m p ap ka fè l avè l. Bon, apre sa, mwen m pa tèlman renmen lanmou long distance, so, serye. Paske mwen lè mennaj mwen la pou m ap jwe avè l this day, you know. So, e rezon sa ki fè ke mwen di fòk ou gen love lakay ou. Bon love, e pa love bay yon jou ba l love la, yon dezyèm jou pa ba l love la, non. Tankou ou gen love la chak jou nan ou. E sa k fè m di w fòk ou solid pou ka fè l. You know, si w pa solid, ou p ap ka fè lanmou long distance. And then, mwen, pou twazyèm nan, twazyèm kesyon an, mwen di konsa ke fòk moun sa konn sa k rele renmen tou. Si moun sa pa konn sa k rele renmen, li p ap ka fè lanmou long distance. Lanmou long distance vrèman danje, guys. Ok? Li ka rann moun nan malad, sou kont ou pa konnen. Paske moun nan ka bezwen bagay ke li renmen w. Si moun nan pa renmen w, li p ap fè lanmou long distance avè w. Kwè m. Depi moun nan pa renmen w, li p ap fè lanmou long distance avè w. But depi moun nan renmen w, l ap fè l. Li pral bat pou l fè yon sakrifis pou ou. And then nan sans mwen te di konsa tou, fòk ou fè sakrifis pou moun nan. Of course. Si moun nan bezwen pale avè w, pafwa ou konn ka rele moun nan, moun nan pa la. Sa l ap fè, li sòti a zanmi l, a moun li. Ou pa konnen. E sa k fè m di lanmou long distance gen danje an, wi. Pafwa mennaj ou konn, but pafwa mennaj ou konn bò kote w la tou, l ap sòti, ou pa konnen. Ou pa konn sa l al regle. M pa bezwen di w avèk yon long distance. Ou pa konn sa moun al regle. Oh, m ap sòti. Ou pa konn sa l al regle. Ou pa konnen. E sa k fè fò w gen fyèl pou fè bagay sa. Lanmou long distans mande pasyans. Gen anpil moun ki panse lanmou long distans se just konsa yo fè l. Non, e pa vre. Fò gen fyèl, fò gen fyèl vre, serye. Fò gen fyèl pou fè lanmou long distans. Paske lanmou long distans pa konsa jan n panse l la. E vre, li pa konsa vre non. Fò gen pasyans, fò gen tout sa la ka pasyans, atansyon, fò gen tout bagay sa, paske a kèl moman ou ka nan diskisyon ak mennaj ou, paske lanmou long distans, ou toujou nan kont, you know why? Paske moun nan pa pre ou, ou p ap tèlman trust li, w ap toujou met nan tèt ou, moun sa ap twonpe m. Serye, lanmou long distans vre. Ou pa bezwen konn sa non, pral di anba kòmantè yo, se vre sa m di an. W ap toujou met sa nan tèt ou, moun sa, ah, moun sa, m pa konnen si, like, ou kwè moun sa p ap twonpe m, ou kwè moun sa p ap this, ou kwè moun sa p ap that. Se pa fòt ou ki fè w fè sa, se paske moun nan pa pre w. Gen de bagay moun nan ap regle, ou pa konnen sa l ap regle a. Gen de, lè moun nan pre w, li rete bò lakay ou, oubyen li rete 2, like, 10 minit, 20 minit a bò lakay ou, 30 minit, la ou konn tout sa, ou ka just rete konsa, w al kay moun nan. Ou just rete konsa, w al kay mennaj ou. San ke l pa konnen w sipriz li. But, lanmou long distans lan, moun nan ka di konsa, m ap fini cheri, m ap sòti. E poutan moun nan sòti avèk yon lòt moun, li cheat sou ou. Se sa k fè m di lanmou long distans pa jwèt. Lanmou long distans vrèman danje, guys. So, mwen menm, m p ap ba manti, m pa ka tann pou m fini ak bagay lanmou long distans la. M pa sitirè l mwen menm, serye. Paske m fè nenpòt, like, m gade, m fè de relasyon lanmou long distans deja. M pa bezwen bagay sa ankò. Paske li pa tèlman ok, you know. Paske, you know, bagay sa k ap pase la. Si ke ou ret lwen mennaj ou, ou la pou wè mennaj ou jous lòt ane si Dye vle. Paske a bagay sa la, ou pa ka vwayaje, ou pè vwayaje, se pa fòt ou. You know, se pa fòt moun nan, se pa fòt ou tou. Ou pè vwayaje pou al wè mennaj ou. So, sa vle di, ou la pou wè mennaj sa jous lòt ane si Dye vle. E poutèt sa m di lanmou long distans la, li pa fin ok. Yeah. Yeah, serye, lanmou long distans mande pasyans, love, respè. Epi, atansyon. And then fò gen love lakay ou, guys. So, m renmen lè ou nan lanmou long distans avèk yon moun, moun nan gen sa k rele love lan lakay li. Lè l ap pale avè w, ou santi ke moun sa pa nan lanmou long distans vre. Moun nan bò kote w. M renmen sa. Nan sans sa, m ka fè lanmou long distans avèk yon fi ki vrèman afektyez, you know, ki vrèman in love. Lè sa k rele in love lan. Gen moun ki renmen, bon, pa konn sa k rele renmen an. Gen anpil moun ki t ap di, ah, m in love, m this, e pa vre. Fò pran, fò degrivye sa, fò devine sa k rele love lan. Paske love pa jan ke nou panse a. Mwen, m pa ka di m in love non, mwen m pa ka di m gen love lakay mwen non, m pa janm di sa, you know. Men, m ka fè moun nan santi l ke li nan po l, ke li bò kote m, li pa lwen m. But se sa mwen te pote pou nou. So, pa bliye, ou menm ki ap gade videyo an, si ke w poko abone, fè sa. Si ke w poko subscribe channel mwen an, subscribe channel mwen an, share li, like, comment. And then more video ap vini. Thank you guys, bye. Thank you for 3K. M prèske rive nan 3K, nan 4K. So, mwen konnen nou ka fè sa nan yon segond. Sa w pral fè, share videyo an pou zanmi w vini. Giveaway a nan wout, m te di nou sa. Pou mwa sa m ap fè giveaway lan. M ap fè yon videyo demen si Dye veut pou m di nou kòman giveaway lan pral fonksyone. Pou moun ki genyen an, l ap jwenn yon gwo prim. So, but se nan lòt videyo an ke m pral lage, n ap wè giveaway mwen pral fè lan. Bye!.